Sitiyasyon oubyen l ap jere sitiyasyon an, men sinon se yon alèt Te vini la, e jan m di an, sou demand estasyon an, e pou kapab vin kouvri, e ke, ann di, minis TPTC a, ki se enjenyè Joiséus Nader, ki te vin depoze yon dokiman nan Cour supérieure des comptes. Mentnan, arive nan Cour supérieure des comptes, nou te genyen de jounalis TNH, e te gen yon lòt jounalis ankò, m pa sonje non li, e ke rive nan Cour supérieure des comptes, e ke nou kòmanse pran imaj depi kòtèj lan jiskaske l rive anndan, e mentnan minis TPTC a desann machin li e ke rantre, jiske la n ap fè imaj, nou rantre andedan ansent lan, e ke pandan nou monte yon mach eskalye, nou toujou ap fè imaj, arive a yon espas e ke genyen dè anplwaye ki di non, e pa rantre la, e sòti, e se te fè, e ke nou sòti, e enbleman, e san bri, san kont, e ke nou desann mach eskalye a, epi nou vini sou lakou an. Men, arive sou lakou an, e la nou vin wè ke genyen plizyè anplwaye, m pa ka konte, m pa vle fè erè, men yo te vrèman nonbre ki vini mentnan an agresyon e sou nou menm. Lè nou di agresyon, m ap presize, se pa agresyon vèbal, men se kou e ke dè anplwaye ki soti andedan an ki kòmanse ap voye sou mwen, pouse m, bouskile m ansanm avèk kamera a. Bon, n'était-ce pas que, paske m konnen ke kamera sa a se yon kamera ki ekstrèmeman chè e ke m konnen ke pwopriyetè la li depanse anpil kòb pou l achte kamera a, e kidonk si se pa vijilans mwen, pandan y ap bouskile m, kidonk m te gen dwa tonbe ansanm avèk kamera, men m pa t tonbe e ke m kanpe, e pa la swit, e ke aprè tout agresyon fizik yo ki fèt sou mwen, e menm vèbal, e ke genyen youn nan responsab yo ki parèt e ki di m, à l'amiable, monsieur le journaliste, èske m kapab pale ansanm avèk ou? M di wi, jan ke m fè a la, m retire kamera ki te nan kou m, m retire li, epi m di l wi, pa gen pwoblèm, la m disponib, piske la kote agresyon yo t ap fèt la, se li menm ki vini k pase men nan kou m pou te kapab evite ke le pire te rive. E genyen lòt anplwaye ki vini menm espesyalman pou ta goumen ansanm avè m, gentan gagannen m menm, jan m di a, rale kamera nan men m. E ke responsab la di m, bon, èske li kapab fè yon ti pale ansanm avèk mwen, san ke tout lòt moun sa yo ki ajite jan ke yo te ye a la, pa menm oblije tande ke kisa n ap di. Ebyen, le plus simple du monde, e an bon imen, e enbleman, mwen di, ebyen, ok, pa gen pwoblèm. E ke nou te sou lakou a, e l pase men nan kou m, e ke nou monte, rive nan yon sal, e ke nou chita, e fwadman, pa genyen altèkasyon, piske se yon moun ki te vin devan m ki di m konsa ke, alò m pa sonje non li, men l te idantifye l, men le moman m pa sonje, non an echape m, men li te di m ke se swa chèf kabinè, kèlke choz kòmsa. E ke li di, bon, le fè ke sitiyasyon an pwodui konsa, e m renmen sajès ou, e ke jan ou, kòmsi ou pale ansanm avèk nou, e li rekonèt vrèman ke nou te sibi agresyon de la pa de anplwaye yo, li di, bon, e se yon fè nòmal e ke sa te kapab rive konsa, bon, e li menm li di, bon, e wa eskize nou, e konsa, vèbalman ke l di sa an pasan e ke wa eskize nou, se ta reyaksyon petèt tout lòt anplwaye ki ta petèt nan lòt bwat. M di, ebyen, ok, pa gen pwoblèm. E ke li di m konsa, bon, e jis pou m kapab, e petèt mete anplwaye yo ki te petèt fristre pou. prezans nou menm ki te la a, èske nou kapab ba nou sipò ke nou te filme yo? Ebyen, san bri san kont, e ke mwen montre l ke m delete imaj ke m te fè sou sipò m. Mentnan, yon fwa ke m delete sipò a, men tout avan ke m delete li, li te di bon, sa pa nan konpetans li, li pa teknisyen, e ke l pral rele yon teknisyen ki kapab vizyalize e èske ke mwen delete li. Mentnan, vrèman vre, l al chache teknisyen an, li vini devan l, mwen refòmate sipò ke m t ap filme a, e m gen dot bagay ke m te genyen, dot videyo ke m te genyen sou sipò ki te nan men m nan. Bon, jis pou te evite yon diskisyon oubyen yon lòt pwoblèm, e ke m delete san pwoblèm tout sa ke m te genyen sou sipò la. Mentnan, se pa la swit ke m fin delete e ke teknisyen ki te la a montre ke li pa satisfè e ke li di ke kamera a ta petèt genyen dot sipò. Jiske la toujou nou pa gen okenn pwoblèm, men n ap di w pa ayè, chèf kabinè ki te idantifye l konsa a, li te vin lese sal la, li kite nou ansanm avèk teknisyen yo ki te la pou te vizyalize tou sa jan l ta bezwen an. Li kite sal la, li ale, m pa wè l ankò. Peu de tan aprè, epi se prezans jij depè ki vini anndan sal kote ke nou menm nou te ye a, se prezans jij depè ki vini pou vin, ann di, fè konsta de petèt sou demann e ke otorite nan Kou Siperyè dè Kont yo, pou yo te kapab vini vin fè konsta e ke nou la san pwoblèm e ke jij depè a li poze nou dè kesyon, nou reponn. Men mentenan, kisa k pral vin pase? Yo mande mwen, an palan de jij de pè a, et je me rappelle pas son nom, li mande m, an plis ke li pran sipò e ke m t ap filme yo, m te genyen 2 tep, te gen youn ki te nan kamera a epi te gen youn ki te nan pòch mwen, e plis sipò la, sa fè 3 sipò ke m te gen nan men m. An plis ke m remèt li 3 sipò ke m te gen sou mwen, li di m konsa ke sou demann e ke otorite ki nan Kou Siperyè dè Kont yo, e ke yo ta vle gade kamera a. Mentenan, pa la swit, m di ke mwen remèt tout sipò ke m t ap filme, j'endosse ma responsabilité de garder ma caméra, m p ap remèt kamera ki nan men m nan pou yo ale ansanm avèk li, piske teknikman se yon materyèl ki sansib, m pa t vle lese kamera pou okenn rezon o mond. M di ke pandan n ap parèt la e ke delegasyon an, m te di sa, bon, n ap oblije pran tan an pou m redi jan m te di l la, delegasyon an parèt e ke nou kòmanse filme. Minis lan, m te di desann machin nan, epi rantre anndan, n ap fè imaj, tou sa, e ke nou rantre nan yon espas yo estime ke nou pa ta dwe la, e ke le plus simplement du monde, e ke nou desann, nou vini sou lakou a. Se pa la suite ke nou vini sou lakou a, mentnan dezagresyon, gagann, tou sa, epi Nou konnen e pa sèlman ou menm kòm jounalis, èske nou konnen e pa sèlman ou menm ki kòm jounalis. Pa t gen moun ki te di nou nou pa t ka rantre nan espas la. Se aprè lè nou kòmanse rantre ansanm avèk minis lan, lè nou kòmanse rantre avèk minis lan, epi nou jwenn kèk moun k ap agrese nou, ki di nou soti, nou vin soti. Mwen sot byen di w, e ke n ap rantre, tout moun ap rantre ansanm. Mentenan, la yo di nou, nou menm, sòti. Nou sòti, le plus simple du monde. Se sa. Èske se sèlman sipò pa w la sèlman yo pran, kòm e pa Non, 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 m kapab di sa, e si w pèmèt mwen, e se jounalis Hervé ki la a, e ke li te la a tou, RTNH, ki te la a tou, e devan m, li delete sipò ki ta sipoze pran videyo ke l t ap pran nan moman an. Mentenan, se menm ka tou, piske nou kapab gade la, nou wè kamera Hervé kenbe nan men l tou, e ke mwen menm kamera m kenbe nan men m tou. Se ki donk, akizasyon yo ta vle pòte ke sa k fè yo ta vle pran kamera nan men nou, se pa le fèt ke yo ta imajine oubyen yo ta di ke kamera a toujou kapab filme san yon lòt memwa ki antre ladan l e ke l ta gen yon memwa ki entèn. E ke mwen menm mwen deklare, mwen di non, kamera pa gen memwa entèn ki pou stoke memwa ankò. Tout sa m te gen sou mwen kòm sipò ki pou stoke memwa, ki pou stoke videyo, m te remèt tout. E ke li menm Hervé, li menm tou kamera l la kapab stoke, li delete li devan teknisyen an ki te aksepte. Pa la swit, se menm demann lan ke jij lan fè pou te mande pou kite kamera yo. Mentenan, non, m pa kite kamera m e M pa siyen okenn papye pou m di ke m angaje kèlkeswa responsabilite a. Sa, m klè pou m di l devan laprès, tout medya ki la a, Dimanche ou la pou Zenith, e genyen Karayib ki la, e dot medya an liy, Radyo Tele Ginen, e genyen lòt medya ki la. Kidonk, mwen pa siyen okenn dokiman ki ta fè kwè ke mwen menm, Samuel Dalmand, ke m ta andose on responsabilite. Kidonk, le juge de paix qui était là, présent sur place, li pa rekeyi sinyati m de ankenn deklarasyon. Se kidonk, m te tyen pou m te di sa sur la presse, sur les ondes, ke mwen menm, Samuel Dalmand, jounalis e kameramann de Radio Télé Ginen, m pa t pran okenn angajman pou m te siyen, pou m te kite kamera m. Kidonk, pa la suite, m pa poze sinyati m sou okenn fèy nan men jij de pè a ki te la, ki te prezan. Èske te gon bagay louch ki fè yo di w pa bezwen pou w delete imaj ou te filme yo nan lakou? Pou siperyè dè kont yo di konsa, pou siperyè dè kont se yon zòn sansib. Se poutèt sa, lè nou kòmanse antre, pa t gen moun ki te entèdi nou pou nou antre. Osito ke nou kòmanse antre, nou kòmanse antre, yo di nou pou nou fè bak, pou nou retounen. Ou konprann, nou pa gen anyen ankò non. Men n ap raple moun yo, ansanm avèk jij la te gen Pierre Espérance ki te ansanm avèk jij de pè yo lè yo t ap fè konsta ansanm avèk.